Frères et sœurs dans la foi, nou bay Bondye glwa, nou ba li remèsiman ke li menm sèl li merite, de manière à ce que li pèmèt nou genyen privilèj sa a une fois de plus pou kontinye trè bèl etid ke nou te genyen nan semèn pase a. Nou eskize n oprè de ou menm ki te rate n sitou vèy de nwi vandredi ki te pase a, malerezman, pa rapò avèk de pwoblèm teknik ke nou ap rezoud pou n te live, nou pa t kapab prezan e n ap kontinye fè le Senyè konfyans e pou nou kapab ansanm tou lè jou nan tout pwogramasyon nou yo, jan ou abitye fè sa, jan w renmen fè sa. Pa bliye n ape envite w toujou priye pou nou, toujou priye pou ministè Bethlehem, toujou priye pou e nos fidèles en Haïti comme à l'étranger, afin que le Seigneur kapab kontinye devèse gras li an kantite sou nou. Bondye beni w. Pa bliye abòne avèk chanèl la e yon fwa ke le Senyè ba ou privilèj pou branche pou swiv nou, se pa yon aksidan. Dieu l'a voulu ainsi. M ap ankouraje w pataje afin ke yon lòt moun kapab beni atravè ministè sa a. Bondye beni w e nou rankontre une fois de plus pou nou kontinye avèk trè bèl tèm, trè bèl tèm, trè bèl sijè ke nou kòmanse e k ap dire tout fen ane 2025 lan. Se quand Dieu change le mal en bien ou quand l'épreuve n'est pas synonyme d'échec. Nou te wè semèn dènyè tout yon cheminman de la vie de ce serviteur, le serviteur de Dieu, Joseph. Nou eksplike w pakou sèvitè sa a de lakay papa l avèk des révélations extraordinaires que le Seigneur lui a confiées, ki pòte préjudice à ses frères, à ses proches, pou yo te rive fè tantativ pou tiye l. Men, lòske Bondye genyen pwojè l sou lavi w, ou p ap mouri avan lè, pa gen lanmò prematire pou yon moun ki kwè nan Bondye, pou yon moun ki genyen pwomès Bondye sou lavi l. Nou souvan chante, tout sa k ap rive m va sèvi m yon byen. M aksepte soufrans lan kòmsi l te dous, li p ap dire lontan, byento l ap sispann, ak Kris m ava kontan, m ap plis ke venkè. Men, malgre tout atak dirèk ke sèvitè de Dye a te genyen, cela n'empêche pas que l'accomplissement du plan de son Rédempteur, de son Maître, fut accompli dans sa vie. Se pa sa yo panse a, se pa sa yo konprann nan, se pa sa yo medite nan may yo a k ap rive, men se exactement ce que Dieu a planifié sur ta vie qui s'accomplira. Après la mort de son père, mesye yo di si Joseph leve pou ta fè n peye mechanste ke nou te fè l. Papa n pa la pou mande gras pou nou. Mesye yo te rekonèt pouvwa papa a, pouvwa Izrayèl, pouvwa Jakòb. La prezans de Jakòb kapab stimile yon sètèn konpasyon avèk mechanste ke yo te fè avèk frè yo. Men, Joseph di, suis-je à la place de Dieu? Èske m nan plas Bondye pou n panse m pral fè nou peye mechanste ke n te fè? Frè m ak sè m, evite kite yon pase douloure fè w ap sanksyone oubyen sansire de moun petèt ki pa t menm okouran de mechanste yo te fè w la. Pe enpòt yo te okouran de mechanste a, ou pe enpòt se la pèsonn an kesyon, moun ki te fè w mechanste a, se li menm menm ou ta gen posibilite pou rankontre. Pa lapèn de fè l peye mechanste l te fè a. Kite dosye sa a nan men Bondye. Paske anpil fwa mwen menm avèk ou, nan timounte nou, nan mank de matirite nou, nou toujou panse n kab fè moun peye mal yo te fè nou. Nou pa fwèt Bondye, nou pa baton Bondye, nou pa rigwaz Bondye. Nou se bouch Bondye, nou se kè Bondye. Jezi di nou dwe gen santiman ki te nan li a. Evite pou n ap chèche fè mal, men nous devons pratiquer le bien. Nous devons pratiquer le bien. E se sa egzakteman nou wè ki te akonpli nan lavi Jozèf. E nou te wè yon anpil similitid nan lavi de Jozèf ki sanble avèk lavi de notre Sauveur et Seigneur Jésus. Nou wè anpil similitid. Jezi kloure nan mitan de brigan, le larron goch et le larron dwat. Jozèf anprizone nan mitan de moun ki te antò. Ou pral reyalize ke Jezi pwononse santans de mesye sa yo alakwa. Idèm pou Jozèf, ki pral eksplike mesye yo revelasyon ke yo te fè a, e l di gen youn nan yo, Farawon pral rele w, l ap ba w pwomosyon. Lòt la, l ap rele w e l ap koupe tèt ou. De mèm ke Jezi di avèk lawon goch la, sa w pwononse deja, men lawon dwat la, aujourd'hui même, tu seras avec moi dans le paradis. Ce n'était que d'une révision, d'une courte révision, men Joseph, serviteur de Dieu, a eu un cœur compatissant, un cœur aimant, un cœur aimant la volonté de Dieu. C'est pourquoi il a eu une décision de garder la communion avec Dieu et un cœur pur. Joseph a eu une décision de garder la communion avec Dieu et un cœur pur. La Bible dit à plusieurs reprises, Dieu était avec lui, pardonne-moi, Dieu était avec lui. Dieu était avec Joseph. Joseph a gardé coûte que coûte une relation de proximité avec son Seigneur. Il a protégé cette relation. Il a sauvegardé la communion avec son Dieu. La communion avec son Seigneur. Joseph a eu ce privilège de vivre pour Dieu dans toute sa totalité, il a eu une dépendance absolue, une dépendance totale pour Dieu. Jozèf pa t janm pèmèt avèk advèsite a pou itilize l. Li pa t janm pèmèt avèk pwoblèm nan tèt chaje a pou antrene l dans des voies ki pa kòrèk à la voix de Dieu. Okontrè, il a utilisé l'épreuve qu'il a endurée pou konsolide lavi oubyen pou sove lavi des autres. Kòm il l'a eu comme modèle. Labib pa montre n kote w ap wè li ap defann dwa l pou l di m gen dwa menm jan a tout moun. Non! Li pa t fè sa. Il a tout accepté comme yon agneau qu'on mène à la boucherie. Il a tout accepté, sans riposter, sans revendiquer ses droits. Li pa t pèmèt avèk ènmi an pou l jwenn vid, pou l jwenn fay nan li. Ou wè tout enjistis li sibi. Se kòmsi l panse Bondye bliye l. Se kòmsi l panse Bondye pa gen pitye pou li. Se kòmsi w te kab di Bondye vire do ba li. Non, ditou pa. Li gen dwa pou l ta mande Bondye poukisa antanke moun. Men il a tout accepté. Paske l avè le mot de Dieu. Li pa t pèmèt okenn reyaksyon douloureuse fè l bliye la grandeur et la faveur de Dieu. Li pa t pèmèt ke nanm ni revòlte kont li. O, kòman nanm ou revòlte kont ou? David en est le modèle. David di, Mon âme retourne à ton repos, car l'Éternel t'a fait du bien. Nanm ou se sa ki konsevwa ou ankò, ki ba ou sansasyon, emosyon, anvi. Lespri ou, li kenbe relasyon ou menm avèk Bondye. Kò a se anvlòp, anvlòp ki kenbe nanm nan avèk lespri a. L'âme est insatiable. Se nanm ou k fè dèfwa ou rantre dan de konbin, dan de vis contre nature, dan de vis ki ne sont pas conformes à la volonté de Dieu. Se nanm ou. Li di, mon âme retourne à ton repos, car l'Éternel t'a fait du bien. E se sa ki fè ènmi an jalou pou nanm ou. Kèkfwa l mete anpil dezi nan nou menm pou l ekate n de la volonté de Dieu, pou ekate n de la présence de Dieu, de la puissance et de la faveur de Dieu. L'âme de l'homme. Se yon kado ki pi presye ke n gen nan nou, ke n dwe chèche konsève, pwoteje. Nou dwe chèche sovgade l. Se nanm ou ki fè pafwa ou fèb. Se nanm ou ki fè dèfwa ou pa ka priye, ou pote, emporté par les désirs de ce monde, par les convoitises de ce monde. Car notre trois plus grands ennemis de l'homme, la convoitise des yeux, la convoitise de la chair et l'orgueil de la vie. Ce sont nos trois, nos plus grands ennemis. E se yo menm ki retire n trè souvan de la présence de Dieu. Se yo ki ensasyab, ki ap antrene n dan des voies ki pa bon. Bondye beni w wi. Une décision de rester disponible entre les mains de Dieu. Si l te pran desizyon pou rete kout ke kout nan men Bondye, li te pran desizyon pou l rete an kominyon avèk Bondye. Ebyen, lè w fin rete an kominyon avèk Bondye, lè w konprann nanm ou nan yon batay chak jou avèk nanm ou pou l rete stab, tout an respektan les promesses de Dieu, ou gon lòt batay ke w livre w, se yon batay de stabilite. Se yon batay de disponibilite. Une décision de rester disponible ou bien stable entre les mains de Dieu. Èske w renmen pale de Jezi, de bonte li yo, de lanmou li, de tout sa l fè pou ou lè sa parèt difisil pou ou, lè pa gen manje, lè kay la pa ka peye, lè lekòl la pa ka peye, ou renmen pale, fè djòlè pou Bondye? Oubyen èske w santi se yon chagren, se yon kou di d'être chrétien? Èske w renmen pale de Bondye lòske ou fè fas avèk de echèk? Comme je l'ai souvent dit, l'échec n'existe pas pour moi. Je ne fais que de l'expérience, mais pas d'échec. Echèk se pou moun ki bouke, ki sispann reve. Ban m retounen m di sa. Pour moi, l'échec n'existe pas. Pour moi, l'échec n'existe pas. Echèk egziste pou moun ki sispann reve, pou moun ki sispann espere. Yon moun ki toujou ap reve, yon lidè, yon vizyonè, li fè de eksperyans. Thomas Edison pa t yon kretyen. Men li fè yon eksperyans, li konnen konbyen fwa si l fè anpoul elektrik li p ap mache. Li pa fè echèk, li jis fè eksperyans. Bondye beni w. Li fè eksperyans. Kèk fwa n santi se yon chagren, se yon kou di pou nou. Se nan moman difisil la menm pou stil kontinye ap pale de la gloire de Dieu, de la manifestation de la gloire de Dieu. Epi li menm kote li ye anlè a, li di, ah, si misye, malgre l gon bout ponyèt, l ap pale de mwen. Si misye malgre l sou chèz woulant l ap pale de mwen. Bon m pral retire l sou chèz woulant lan, m pral ba l yon temwanyaj. E se sa w konn wè gen moun ki gen 2 pye, ki gen 2 bra, ki gen konesans, epi yon lòt moun ki gen de bout bra l ap pi byen viv pase l. Se pa paske w sot nan pi bon fanmi non, c'est la faveur de Dieu. Sèvitè a di, c'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodige à nos yeux. Kèkfwa, lè w santi maladi a vini, ou demotive, ou dekontwole, ou depwograme. Lè w wè vre tout moun ou rele pa pran telefòn ou. Lè w wè vre pa gen moun ki lonje men ba ou nan sa w ye a. Ou dezaktive. Defwa ou menm pa ka priye. Men, konnen Bondye pran nòt nan ti moman sa yo. Paske l gon kote, l gon bagay ke l pral fè pou ou. Li vle wè dispozisyon kè w. Pa fè ni agoch, ni adwat, rete dwat dans la volonté de Dieu. C'est exactement ce défi que Joseph a eu en prison. Li te ka modi le nom de Dieu. Mais non, il ne l'a pas fait. Apôtre Paul dit, je sais en qui j'ai cru. Je sais en qui j'ai cru. Lè w konnen nan ki moun ou kwè, ou konnen l pa janm fè erè, pawòl moun pa enterese w. Ou just rete focus. Joseph dit, je sais qu'il vaut mieux se confier en l'Éternel que de compter sur le secours des hommes. Gade, gen sitiyasyon w rive, ou konn sa k fè w dire ladan l konsa? Se paske w gen zye w fikse sou yon moun ki pou mete w deyò ladan l. Letènèl rete l kwaze bra l, l ap gade pou l montre w ke moun sa se li menm ki bay moun nan le pouvoir et le faire, oubyen le vouloir et le faire. Men le grand Dieu tout puissant possède toute capacité, toute puissance pou l aji. Sispann gade sou moun. E kèk fwa gen moun ki mouri avan lè, se nou k koz yo mouri, paske nou tèlman fokis sou yo, Letènèl gon destine w li bezwen akonpli, li bezwen avanse, pou w pa pran glwa l bay lòt moun nan, li retire moun nan avan lè. Paske se sa l di wi. J'agirai, qui s'y opposera? Ebyen, moun ki opoze glwa Bondye manifeste a, l retire l. Li te la, li pa la ankò. Paske Bondye pa dakò glwa l melanje. Joseph rive yon kote, misye fon konte sou sekou echanson an. Misye di, mesye, lè n rive devan wa a, n a defann mwen. Misye fon kout konte sou echanson yo pou y al defann li devan wa a. Paske kote la se wa a l panse k ka mete l deyò. Paske nan prizon politik, prizon wayal li ye. Men, li te osi nan men Bondye, an depi de tou. Sa pa t rive touche kè misye, paske Letènèl vle se li menm ki aji a men fòt e a bra etandi. Just rete nan sa w ye a. Il y a le timing de Dieu. Puisque le timing de Dieu n'arrive pas encore à son terme, ne touche pas encore à son terme, jou a poko rive, rete la. Paske lè jou a rive, li ta pito sisite yon tranbleman de tè pou l mete w deyò. Oh, pastè, kòman l ta pito sisite yon tranbleman de tè? Ebyen, apot Pòl ak Silas te viv sa nan prizon. Yo kondane yo enjisteman. An prizon, yo still ap louwe le Senyè. E yon tranbleman de tè sakaje. Pòt prizon ouvè. Epi ou konn sa k bèl la? Lè w rete disponib, dispoze, rete stab dans les mains de Dieu, ou pa pè anyen. Pòl te ka sove, men l konnen li nan men Bondye, li se zafè Bondye. La Bib di, nous sommes les prunelles, nou se plim zye Bondye. 7 an de pwosperite. Les greniers de l'Égyptien regorgent de blé, puis viennent les 7 années de cruelle famine. Joseph réhabilité, respecté et reconnu partout et par tous qui dirigent dans le pays. Respecté partout qui commande et partout qui dirige. Même dans d'autres pays, il reconnaît le pouvoir de ce serviteur de Dieu, le pouvoir de Joseph. Joseph est au sommet de la rétablissement de l'Égypte, est au sommet de la rétablissement dans les mains de Dieu. Ou konn sa ki bèl la, lè Farawon ap pale, misye di, mon roi, se pa mwen menm, men se Bondye m nan. Se pa mwen menm, men se Bondye m nan. Atansyon, Bondye jalou pou glwa l. Li pa dakò pyès moun pataje glwa l. Ba l sa l gen pou li a, ba li l. Un beau jour, ses frères surgissent. Pourquoi? Ebyen, pour la manifestation de la gloire de Dieu. Un beau jour, ses frères viennent jusqu'en Égypte. Ebyen, c'était pour la manifestation de la gloire de Dieu. Rien d'autre. Psaume 150, verset 7. Joseph est envoyé devant ses frères, mais ses frères vont suivre. La famine les a poussés à quitter leur pays pour se rendre en Égypte. Dieu permet que cette rencontre entre Joseph et ses frères ait lieu pour plusieurs raisons. Gen de evènman, gen de katastwòf ou wè ki pwodui. Se pou ou menm, wi, se pou akonpli yon pwomès Bondye te fè w, wi. Se pou akonpli yon pwomès Bondye te fè w, wi. Li pwodui katastwòf la. Toudabò, Bondye te konnen ki sa ki nan kè Jozèf, ki sa ki te touche kè li, ki sa ki te boulvèse l tou. Il a eu une famille, sa femme et ses deux fils, Manassé et Éphraïm. Il semble heureux, mais l'absence de sa famille au pays de Canaan est bien réelle. Petèt, Jozèf te santi li vid, alòske li gentan gen 20 an. Li gentan gen 20 an depi yo te vann li. Malgre li gentan geri, premyèman li geri. Paske li di, m ap rele l Manase. ki siyifi Bondye fè m bliye w pwob mwen yo. Se son premyè fis. Son dezyèm fis rele Efrayim, ki di Bondye fè m pwospere nan yon peyi etranje. Men il a eu un vide. Li te gon vid nan kè l paske l pa wè frè l yo pou yo wè kòman Bondye akonpli sa l te di a. Se pa pou fè wè non, men se te pou la glwa de Dye. Joseph, que signifie ce regard au loin, cette nostalgie? Mon amour et nos deux enfants, ne sont-ils pas suffisants? Non. Non. Ils ne sont pas suffisants. Il a une nostalgie. Il a voulu revoir ses frères 20 ans après. Dire yo enpòtan anpil. Kèk fwa nou pa gen tan. Nou pa gen kè. Ou konn fè 20 an ap soufri. Pou Bondye ka al fè w renye pandan 5 an. E tout sa w te pèdi pandan 20 an sa, ou pral rekipere 4, 5 fwa plis pandan 5 an. Ou konn pase 10 an ap soufri nan imilyasyon, men Bondye pral fè w renye. Tout sa w te pèdi, ou pral rekipere tout. Labib di w ap repare tout sa cheni yo te gaspiye, tout sa krikèt yo te manje. Notre Dieu règne ankò, frè, notre Dieu règne ankò. Notre Dieu règne encore. Toute la splendeur de l'Égypte ne peut pas remplacer la présence de sa famille. D'ailleurs, la gloire est vaine. Salomon dit, tout n'est que vanité, vanité de vanité. Mais la promesse de Dieu dure à jamais et à perpétuité. L'absence des visages de ses frères et de son père kite yon vid anndan l. Joseph dit, que sont devenus mon père et mon petit frère et les autres? J'aimerais les revoir. Li sonje sitou son petit frère Benjamin, menm mère, menm père, men osi son papa Israël et les autres, les fils de Bila, de Zilpa et de Léa, li sonje yo. Jenèz 42, vèsè 7. Joseph vit ses frères et il les reconnut 20 ans après. Frè yo wè l, yo pa rekonèt li. Men li wè yo, li sonje yo. Waw! Kòman w kab eksplike sa? Gon eta ou te ye, pa gen moun ki panse ou t ap janm pouse vyann sou kò w. Gon eta ou te ye. Gen de zo k parèt nan figi w, zo kou w parèt, moun pa t janm panse l t ap gen vyann sou li. Letènèl repare w, li retabli w, li mete vyann sou zo w. Se nòmal pou yo wè w, yo pa ka rekonèt ou. Paske w chanje estati w, chanje posti w, chanje. Men yo menm yo rete nan menm dimansyon an. Bondye beni w wi. Bondye beni w. M toujou pran egzanp sa a an Ayiti avèk legliz la. Gen de moun ki fè w espedisyon pou ou soti andeyò, pou w pa viv nan zòn nan. Epi de andeyò, espedisyon pa ka viv, ou rive Pòtoprens, ou ankò rive nan yon vil. Li menm li rete nan menm salte a, nan menm maji a, l ap koupe maji toujou, li andeyò. Ou ka soufri vre, men kanmenm gen de soufrans ke w pa andire. Sa k rete nan zèb foumi ap manje w la, ou pa ladan l. Pandan w la, Letènèl kòmanse fè chemen pou ou. E paske ou Pòtoprens, sa k fè w rive Etazini, oubyen w rive Brezil, ou rive Chili, ou rive kite peyi a, menm an Repiblik Dominikèn, ou kite peyi a. Li menm kote l ye. Li toujou rete nan menm salte a. Andeyò. Pantalon fouk chire a. Toujou ap mache nan raje. Menm yon kote lavi l vin pi di, vin pi mal. Epi ou menm ou pran pwomosyon. Ou konn kisa l ap di dèfwa? Pito l pa t fè espedisyon sa a dèyè w. Paske si w te rete, ou t ap pi mal pase l. Ou t ap kamarad kondisip li nan raje a. Men, Bondye kite li, maji pa l la, espedisyon pa l la stimile w rive pi rapid nan somè a. Men li menm li toujou rete nan menm salte a, nan menm malpwoprete a, nan menm mechanste a, nan menm malvèsasyon an. Gen moun wè k ap pèsekite w, e Bondye ki kite l fè l menm wi pou w kapab rive pi rapid kote w prale a. Paske si w rete la, nan zòn ou santi w alèz la, e pa plan sa Bondye gen pou ou, fò w ale, kite kote w ye a, ale. Abraram kite lakay papa w, ou twò alèz lakay papa w. M ap deplase w. Bondye beni w wi. Les offenses du passé peuvent-être oubliées? Absolument vrai. Absolument oui. Les offenses du passé, la tragédie du passé kapab elimine. Men fò w gon kè sèvitè. Moun nan di, oh non, e padone pa vle di oubliye. Gon bagay ke w manke nan kretyente w. Gon dimansyon ou rive nan Bondye, ou padone, ou bliye. M pa janm sonje moun ki te fè m mal. M pa gen tan pou sa. Gen twòp bon bagay pou m met nan may mwen, nan lespri m pou m ap sonje moun ki te fè m mal. M pa gen tan pou sa. Ou wè lè w ap sonje moun ki te fè w mal, ou rann yo yon sèvis, ou an reta. Letan pou ta reflechi sou yon bòn choz kounye a w reta, ou esklav pase w, ou esklav moun ki te fè w mal la. E sa k fè lè rich yo toujou ap pwogrese, lè saj ap pwogrese. Men lè ensanse, yo toujou rete ap patoje dan la mizè, dan le pase. Pandan rich la ap panse sur de nouvelles choses, lè saj ap panse sur de nouvelles stratégies, men w ap panse avèk pase w. Moun ki te fè w mal pou al ba yo repons, w ap panse pou al, w ap chèche mo pou al bay repons. Dèfwa menm nan legliz li konsa, w ap preche, w ap chèche mo pou kab touche ènmi moun ki te fè w mal, ki te di w bagay pa. Kote m pran tan? Se pandan m ap pale a gon grenn mo ou jwenn. Bagay ki gade w a Bondye w, men mwen menm ki te devan m ap gade. Paske m pa gen tan m sonje pase. Kèk fwa m raple m pase pou m ka wè kisa Bondye fè, pou m ka remèsye l, pou m onore l, pou m ka ba l aksyon de gras. M pa esklav pase pou m ap sonje kisa pou m di moun. nan priyè, nan mesaj pou m ka blese w. Sa pa enterese m, m pa gen tan pou sa. Sèvant, sèvitè de Dye, pa pèdi tan nan bagay sa yo. Avyon pa konn fè bak. Kontinye beni, kontinye reste les yeux fixés sur le maître. Sispann plenyen pou pase w. Dèfwa gon pitit ke w pran nan jèn aj ou, se li k fè w ou pa gaspiye. Bondye kite l rive w konsa pou w ka gen karaktè, pou w ka moun ke w ye a. Yon pitit pa yon charad. Fè yon pitit à fleur de l'âge pa vle di lavi fini pou ou. Si w vle mete pwen nan lavi w, sa se ou menm, se bagay ki gade w, ki se angajman, responsablite w, ou vle mete pwen nan lavi w, Bondye pa pral batay avè w. Men si w vle tou, pou di wi m fè erè, men m ap repare erè m nan. Bondye kanpe avè w. Gon souflèt yon moun ba ou, se li menm ki pwopilse w vè reyisit ou, vè siksè ou. Sispann blame moun nan pou al ba l repons. Kretyen bebe. Kretyen ki pa gen matirite. K ap sonje moun pou y al bay repons, pou y al bay monnen. A m pral ba l monnen pyès li. Pandan w ap reflechi pou ba l monnen pyès, ou t ap gentan pase avèk 10 bon bagay devan. L'offense peut s'accrocher à notre mémoire telle une tique. Elle se nourrit du sang et de l'énergie de la victime et de la blessure s'infecte. L'offense interdit l'oubli et se transforme peu à peu en amertume et rancune. Or, le chrétien sait qu'il ne doit pas se venger, il prie. Ay, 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 ay. Lè w ap panse avèk ofans yon moun fè w, li vin rann ou rankinye, ou ògeye. E l ka fè w menm kriminèl. Paske gon bagay yon moun fè l pa t ap swete fè w li. Li fè l pa megad, pa erè. Yon jis erè, li di w yon mo, li di w yon pawòl, li fè w aksyon, pa emosyon. Aprè konsyans li repwoche l, li pa t swete fè w li, men sa rive. Kounye a, ou menm ou medite pou al fè l, pou al ba l monnen pyès li. Sèke ou pwograme yon mal, ou pwograme yon mechanste, ou pwograme yon krim. Ou se yon kriminèl. Li l ka yon ensanse, paske li kite emosyon fè l fè l. Men ou se yon kriminèl planifye. E sanksyon pa w la pi rèd ke li menm ki te fè w mal la. Bondye beni w wi. Epi n pa wont lè n ap priye. O Seyè, pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ki sa n fè avèk pawòl sa a? Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons. Kè w se yon simetyè. Ou gen yon kav anndan kè w. Epi w bezwen pou Bondye padone w? Sou blòf ou ye. Bon, moun nan di w, mwen anvi padone, men m pa ka rive, m pa ka bliye sa. M pa ka bliye sa. Bebe. Bebe lala. Vèsè 51 nan Jenèz la, li di, Bondye fè nou oubliye. Fò w gen kouraj pou mande Bondye pou l fè w bliye sa moun fè w ki mal. Gen yon Yon bagay yon moun fè w, ou panse, oh, bagay sa li dezimanizan, bagay sa li kriyèl. Se di liv tè. Depi w tande moun ou nan di liv tè, papa m te la, ou pa ka zanmi m, paske m pa nan di liv tè mwen menm. Lavi twò bèl kite m jwi lavi m plènman e antyèman sou tè a. M pa gen tan m kenbe moun nan kè m. Kè m se pou m renmen madanm mwen. Se pou m renmen pitit mwen. Se pou m renmen manm legliz mwen. Se pou m renmen kretyen, se pou m renmen tout moun an jeneral. Pa gen tan m gen kè m ap sonje moun pou m kenbe moun nan kè. Gen bagay retire l. 20 tan. 20 tan. An prizon. An soufrans. Lwen frè li yo. Li pa t fè tout 20 tan nan prizon. M te di n sa deja. M pa p retounen sou li ankò. Men li di fò m wè frè m yo ankò paske m padone yo. Yon prèv de grandè. Yon prèv de matirite. Yon prèv de bravou. Joseph refize pou l gen mesye yo nan kè l. Li pa yon prizonye. Li pa yon prizon, li pa ka kenbe moun nan kè l kòm prizonye. Li pa yon chèf prizon. Li libere yo. M priye Bondye sou lavi w pou w libere moun ki nan kè w yo. Pe enpòt ke l te fè w mal ou byen, libere l. Li te kab fè l pa emosyon, men ou menm ou gen matirite. Sanksyon pa w la pi di pase, paske ou menm ou medite pandan plizyè ane pou fè krim sa w pral fè a. Pou kraze fwaye sa w pral kraze a. Pou divize zanmi sa w pral divize a. Li kite emosyon fè l fon betiz. Men ou menm ou planifye pou al touye l, pou al bloke kè l, pou al kraze legliz la, pou al kraze ministè l, pou al kraze lekòl la, pou al kraze biznis lan. Mechan. Letènèl pwoteje moun ke kè yo dwat, ke moun kè yo tout antye a li menm. L'Éternel regardera sur toute la terre pour soutenir celui dont le cœur est tout entier à lui. Kè w pa ka atache a mal pou l atache a Bondye an menm tan. Yon sous pa bay de dlo an menm tan, li bay yon sèl dlo. Yon robinè pa bay de dlo an menm tan. Swa l bay dlo frèt oubyen l bay dlo cho. E de robinè ka bay menm. Lè ou ouvri de a, l ap ba w yon dlo melanje, men l p ap ni frèt, ni cho. Anpil nan nou nan legliz se konsa n ye. Nou gon dlo melanje, nou melanje malgre nou sou chè n ap preche, n ap dirije, n ap jene, men n ap bay de dlo, dlo a melanje, l pa ni frèt, ni cho. E Letènèl di avèk legliz la, m ap vomi w. Akoz de kè sensè sa. Akoz de lanmou ke l gen nan kè l. Letènèl di non, m ka itilize w pou anpil bon èv. M ap itilize w pou pi bon bagay toujou. Paske ou gon kè ki sensè. M ka itilize w. Bondye pa nan moun ki gen kè separe. On pye anndan, on pye deyò. Oh, pastè, li difisil pou bliye. M konnen l difisil menm wi. M konnen l difisil, gon bagay yon moun fè w li difisil menm wi. Men kite Bondye rantre nan kè w pou l libere w, pou libere moun sa nan kè w. Depi w wè w poko libere moun nan, sèke se paske l difisil menm w ap batay avèk fòs pa w. Ou pa bay Bondye espas pou l aji a. Ou panse w kapab. Depi w pa bay Bondye espas pou l aji a, kòve w ap fè. M konnen l difisil menm wi. Yes, li difisil. Gon mo yon moun di w ka difisil pou w bliye l. Men lè Bondye antre nan kè w, pa gen kach kach, pa gen yon ka kache, li pwòpte l ou kite Bondye fè sa l vle. Li libere w. Depi w wè l difisil, w ap plen difisil paske levanjil poko pèse w, levanjil poko travèse w. Ou se yon bebe toujou. Si Jozèf ka rele pitit li Efrayim, se paske li gentan padone nan kè l. Avan menm li wè frè l, li gentan padone nan kè l. Li gentan gen pitit yo. Li gentan beni, li gentan di Bondye fè l bliye soufrans li yo. Li gentan fè travay la anndan l. Kè l gentan libere. Letènèl di, non, m ap sèvi avè w paske ou gentan libere. Si l ka ale pitit li, Manase, Bondye fè m bliye tout sa m fè yo. Bondye pa bay kras, gras sou kras. Li rele pitit li Manase, Bondye fè m bliye opwob mwen yo. Bondye fè m bliye soufrans mwen yo. Letènèl di, bon, ou boule etap 1 an, mwen m pral pase avè w nan nivo 2 a. Nivo 2 a, m pral ba w Efrayim, ki siyifi m ap fè w pwospere. Paske w bliye. Anpil fwa se nou k bloke benediksyon n paske nou poko bliye. Al rele pitit ou a Manase, rele tèt ou Manase, bliye sa k pase pou wè si w p ap gwo Efrayim. Si Bondye pa fè w pwospere. Bliye sa yo di. Valè bagay moun di, valè bagay moun fè. Se Letènèl k ap fè w kanpe konsa, poukisa w ap plenyen konsa, poukisa w ap kriye konsa, poukisa w ap jemi konsa, poukisa w pa fè Bondye konfyans? Ah. Woy. Ou toujou nan menm klas la, ou pa janm pwogrese. Gon bagay ki pa mache. Si w ta vle lavi w retwouve la vigueur comme un nouveau printemps, libere sa k kondane w la. Libere mesye sa k plante nan kè w la. Libere madanm sa k plante nan kè w la. Libere direktè sa, pastè sa, libere dam misyonè sa k plante anndan kè w la. Tout tan w pa libere l, kòve w ap fè. Jene 40, 50, 120, 160, 260 jou, kòve w ap fè. Libere pou libere l. Pou wè si w p ap beni. E lè w fin libere l, w ap konnen yon vi de nouvo prentan. Que le monde n'a jamais connu. Que de génération en génération pral jouir de cette bénédiction. de père en fils, tout desandans ou pral jwi de benediksyon sa yo. Men fò w libere. Sispann akwoche nou avèk pase nou, avèk mal. Panse nou yo, kite yo panse, panche plis sou Bondye, men retire yo sou choz ki pase deja, yo pase, ce qui est fait est fait. Une volonté de vengeance li amèn toujou à la sécheresse spirituelle. E ki di sécheresse spirituelle, li sécheresse sou tout pwen de vi. L ap mennen w nan famin, à l'improductivité, à l'échec à long terme. E finalman l ap mennen w à la mort. Laissez naître Manassé puis Éphraïm au fond de votre cœur, et vous verrez la grandeur et la puissance de Dieu dans votre vie. Frè m ak sè m, nou pral kanpe, men nou bliye, une fois de plus, fè naître dans votre vie Manassé et Éphraïm, et vous verrez la grandeur et la puissance de Dieu. Manassé, Dieu m'a fait oublier les opprobes. Dieu m'a fait oublier mes opprobes, mes souffrances, mes douleurs, mes trahisons. Éphraïm, puisque j'ai déjà oublié le mal qu'ils m'ont fait. Puisque le Seigneur m'a fait oublier le mal qu'ils m'ont fait, je dois prospérer. Pandan m ap di w sa, pandan m ap fini an, anpil bagay monte nan lespri m pou m ta di w, malerezman lè a fini. Gen yon moun ou wè ki monte tant li tou prè w. Pa bliye Labib di, Aucun malheur ne vous arriverait. Aucun malheur ne t'arrivera. Aucun fléau n'approchera de ta tente. Ebyen, si w wè mechan an vin mete tant li toupre tant pa w la, wè Letènèl kite l konsa, ou pa bezwen bay Bondye lòd non. Li gon plan, petèt se ou menm l ap fè deplase. Ah, gade, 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 ban m retounen sa. Aucun malheur ne t'arrivera. Aucun fléau n'approchera de ta tente. Kèk fwa malfektè a vin rete nan menm katye avè w anfas ou. W ap mande Bondye, ou di malfektè a pa gen dwa apwoche prè m, li pa gen dwa monte tant li prè m konsa. Dèfwa blame Bondye. Ebyen Letènèl, se paske li gentan di w misyon w fini pou zòn sa a. M ap voye w nan yon lòt zòn, kote w pral, m ap ba w pwomosyon, men malfektè a se la m mete l toujou. Klas ou t ap fè a l mèt vin fè l, men ou menm m ap ba w pwomosyon. Ay, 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 ay. M ap ba w pwomosyon. Ay. Ban m pa rantre la paske m gen twòp bagay pou m ta di. Gen moun ou wè ki sèvi kòm yon pongongon pou ou nan zòn kote w ye a ou la lontan, pa mande Bondye poukisa l kite l, pa mande Bondye deplase l. Se ou menm plas ou pa la ankò. Se ou menm ki pa gen dwa rete la ankò. Se ou ki pa gen dwa rete nan kay sa ankò. Ou deja fin tcheke w pa konnen paspò w gentan li tcheke deja wap prepare wap tann vòl. Se yon ti reta vòl la pran. Pou w ka konprann la grandeur de Dieu ki fè w la toujou. Li kite ou viv ti brimad sa. Men l gentan prepare l pou l retire w la. la pa la w ankò. Se pa mechan an l ap retire la, men se ou menm l ap retire la. Bondye beni w wi. Et moi, je le vis par expérience. Par expérience. Yeah. Bondye beni w wi. Fò w make sa paske gen bagay ki enpòtan. Gen de revelasyon Bondye ba ou. E m ap ba w pwen sa pou m fini. Ou wè kretyen mank matirite, li toujou bon dòmi avèk kay ou prè tèt ou. Paske gon bagay Bondye di w l p ap di w li de fwa. Yon fwa ke l fin di w li, leve ekri l. Ekri l. Defwa make dat la. Paske w ap gen bezwen l yon jou. W ap gen bezwen l yon jou. W ap gen bezwen l yon jou. M priye ke Senyè a ouvri zye w pou sispann plenyen. Men olye de bese latèt, men konte dabò les bienfaits de Dieu. Prions le Seigneur. Seigneur adorable, notre Dieu, notre Roi, notre divin consolateur, nou beni non w. Mèsi Seigneur pou pawòl ou. Mèsi Seigneur pou etid sa jodi a ke nou santi anpil bagay nou jwenn pou nou menm. E nou sur ke gen anpil moun ki ap swiv nou ki gen anpil bagay ki ap jwenn pou nanm yo. Nou deklare, o Dye, dans le nom de Jésus, ke tout moun ki te nan lavi, chak moun ki t ap swiv libere. Ke tout moun ki te gon bagay sou kè l, ki te rann li pa ka beni, ke l libere dans le nom de Jésus. Tout moun ki difisil pou l padone. Gen moun, olye l padone, l toujou ap kriye, se ke, yo, santiman sa li anjandre lakay li, yon espri de vanjans, yon espri de mechanste ki kab pèmèt aske li vin fè krim, yon espri de kriminalite. Deklare dans le nom de Jésus ke yo libere. Yo libere anba pwisans mal sa. E ke la puissance de Dieu kapab boulvèse lavi yo kounye a. Pèmèt yo pran konsyans pou yo ale de lavan. Paske ou se Bondye nou. Ou gen kontwòl tout bagay. Ouvri zye n pou n kab konprann kèk fwa se nou menm ou vle bay pwomosyon. Lè mechan an vin ap takle nou konsa, se nou k pa dwe ret nan katye sa ankò. Ou fè pwovizyon pou nou ale, ou vle nou sòti nan zòn de konfò n pou nou ale, ou pran pwomosyon avèk nou. Men anpil fwa nou plis plenyen, nou plis blame ou olye nou konprann langaj ou. Nou beni non w Seyè, nou egzalte non w paske w se Bondye. Dans le nom de Jésus. Ke etid sa a kapab transande des cœurs, kapab chanje des vies, kapab transfòme des vies, transfòme des ministères. Nous prions pour le ministère Bethléem en Haïti et à l'étranger. Béni sois-tu dans le nom de Jésus. À lui seul l'honneur, la puissance au siècle des siècles. Amen. Frè m ak sè m, le Seigneur egzòte nou pou nou chanje fizi n depòl, pou n aktive benediksyon n. Ènmi an kenbe n nan yon kacho pou n toujou gen moun nan kè nou, pou n pa bliye, paske l pa vle n beni. Men nou menm, ann fè yon vyolans sou lavi nou pou n sòti kote n ye a e pou n libere o non de Jezi. Pa bliye, n ap kontinye etid nou dimanch pwochen, si Dieu le veut. Nou pral wè le choix de la rencontre. Le choix de la rencontre. M deklare ke etid sa a akonpli pwofesi Bondye gen sou lavi w la. Merci à nos super branchés. Merci aux membres de l'église. Merci à nos leaders. N'oubliez surtout pas de partager et d'abonner. Ou menm k ap swiv nou sou Facebook, sou YouTube, ou menm ki legliz la toujou swiv nou. Pa bliye nou gen sèvis tout o kou de semèn nan. Nou gen lèkti biblik nou kite kanpe ke nou pral redemare l. Nou pral rantre nan liv Nonb la. Swiv lèkti biblik la avèk nou chak swa apati de 8 è sou chanèl YouTube Egliz Evanjelik Bethlehem nan oubyen Bethlehem Foundation Baptist Church. Que le Seigneur vous soit en aide, qu'il vous accompagne. Je vous aime. Ciao, ciao. À la prochaine.